Diri ak diri, pwodui de luxe nan yon peyi. Pandan yon pèp chita l ap deperi. Ann leve pye pou nou asire chanje lavi. Ay ti gason, lè w konn sa w vle, fò w konn kote ou vle ale. Epi lè sa, w a planifye. Les choses sont simples, si w byen gade. Ann wè kote pwoblèm yo kòmanse. Fon ti tande. Pa dwe fèt konsa. Se vre, pèp sa vital, voye m lopital, met yon ti moral. Ale chèche ba. Yes! Chita sanble. Si sa. Depi nan ginen, youn pa vle wè lòt la. Yes. Ou venere Ronaldo, ou pa konn Ti Manno. Ou pa ban m chans fè grenn bak, w a pale je bak. Kiyès mwen ye, kote m prale, ban m yon ti chans. Kiyès mwen ye, oh non. Depi koup di mond rive, tout kouran mache. Lè pou timoun etidye, li fon kanpe. Fò l deplase, ale drive nan lòt katye. Chef de mon pays, j'ai besoin d'amour pour Haïti. Le peuple ne devrait pas souffrir ainsi. Respectez votre patrie, toute la bourgeoisie. Il est temps d'arrêter cette comédie. Le pays va finir par s'engloutir avec nous autres aussi. Jeunesse du pays, pour avoir une vie bien réussie, il faut tout d'abord penser à s'instruire pour préparer l'avenir. Peuple d'Haïti, ça ne sert à rien d'être toujours soumis. N'allez surtout pas croire aux faux amis qui mordent et puis sourient. Oh, oh, oh. Si m ta di nou ki bò m ye la, nou p ap kwè non. Bonjour classe, bonjour les enfants. Maten an la, m leve an Mateli. Yes, youn nan pi bèl feeling wi la. Lè w leve an mòd prezidan peyi a. Yes. Les enfants men mwen, men pwodui a, men lesansyèl la, men evidans lan. Men mesye k bay pwoblèm yo. Kote papye a pou kòmanditè yo. Yes, Amazing Hair Salon ki nan 264 North Main Street, Randolph. Se la pou al fè tèt nou bèl. Se la pou n al fè stil sou moun. Al manyen fè yo graje pye nou pou nou ka pran pòz moun nou lè n sou moun. Wi. Nou tande m byen? Si nou tande m byen, prete m de love non, m bezwen sa. Bay nèg lèd se modèl moun yo k sou moun. Wi, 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 wi. MGBeautyShop.com, se la n ap ka òdè bèl cheve paske l fè frèt lèzanfan pa pede soti nan lari a. Al fè makak. Yes. Òdè bèl cheve fè tèt nou bèl. Epi trendafrocreole.com. Pa gen lòt website, se la n ap chèche bèl rad, bèl soulye. Yo ogmante stock, stock la gen lòt bagay ki vini ki de nouvo la. N ap jwenn bèl foula, nou ka jwenn bèl kot tou. Ale al òdè, pa vin pran fredi la, talè n pran bwonch n ap pede touse. Ou konprann lèzanfan? Wi. Epi se bwa moral li ye. 69 dola. Si w bezwen konn kòman pou kanpe pandan fredi a la, ou pa gen lòt moun pou rele. Se bèl fanm moral. Epi òdè ti bwa moral ou pou ranje kò w paske un homme sans devant est loin d'être un homme. Wi, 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 ou bezwen sa. Bay anba fredi a lè w k ap chèche l ou pa wè l. Wi, mwen menm depi m pran bwa moral mwen, m pa konn afè lemond. Wi, m la pou 5 konba. Lèzanfan, wi, tifi pastè, se le 19 avèk pastè Blaze. Al sipòte mesye a, achte albòm nou, al ogmante volim kreyòl nou. Al tande de fraz ki funny. Al tande de choz ki funny, al ouvè kò nou lèzanfan. Epi, se www.thisdevice.com ki pa lòt bagay, kote ke n ap jwenn rad pou tout okazyon, batèm, maryaj, kominyon, makrèl, makrilis, tout bagay. Ale tout sa n ap gen bezwen. Nan moman an la nou gon ti sòti prive n ap fè a yon moun ki te manje kòb nou. Wi la lòdè la a sou sit la. Epi duel la pa lòt se le 23 festival konpa. 4 bèl djaz 6 DJ. K ap nan ballroom avèk Pica de Lasco. Al pran kat nou pou nou ka fè yon moun mennen nou. Al fè yon moun manyen brase ren sou nou anwo a nou bezwen sa paske la a nou pa vin la pou n ap vin peye bil sèlman vin fè makak vin fè grimas. Ou konprann lèzanfan? E pa sa n vin fè la a. Wi. Aprè sa m gen la kòm kòmanditè, wi, ou bezwen fè yon bèl mekòp, tcheke Kim Théodore. Ale sou Facebook tape Kim Théodore, sou paj li a, pa sou paj pèsonèl li a. Like paj la, voye mesaj. Lè w voye mesaj, l ap reponn ou. Epi kote w ye a, l ap vini, l deplase a tout ekipman li. Tout batanklan li pou l fè w bèl mekòp pou ou. Wi, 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 nou bezwen sa. Epi kisa m pa site? Wi, m ap salye tout administratris mwen yo. Pèdikenn mò lage m. Si m fè yon bagay m pa konn sa m fè w la, w mèt achte yon matinèt kale mwen paske, ou konprann, m p ap pèdi zanmi m pou moun. Apre sa men mwen lèzanfan. M te kòmanse fè live la maten an but se domaj. M te gen yon mekanisyen ki pou te vini a tout supervisor mwen. Yo vini vrèman vre epi e lè yo vini epi m ale m al montre yo sit la supervisor m la epi si m ta di nou kote m ye la nou p ap kwè. Mwen kay Valéry devan devan la perle. M pral manje yon ti bagay kreyòl yes. M pral wi kèk jou m pa manje yon bon pate. Bon pate kòde. Valéry m wè w pa pase a la grande caisse se sa fè m pa pale de wi wi de la perle wi. Men w gen pou fè sa dans les jours à venir. Epi yo vini, m di bòs mwen la, m pa twò lwen la, ban m al chèche yon bagay pou nou manje. M pral fè w goute yon bagay kreyòl. Li di m ok. M vin pran 2 ti pate kreyòl la, li di m se bif li renmen and everything. Wi, lèzanfan men mwen. Men mwen, men pwodui a, men lesansyèl la. Ou konprann, m ap salye tout zanmi m yo. Timoun se jan w wè m di nou an. La se Amerika. Nou pa vin la vin fè krakèt, vin fè, vin tounen de moun ki dezoryante. E fò n aprann padone de moun tou paske modèl enèji. Modèl enèji y ap degaje a, se nòmal fò yo degaje l paske nan moman an la, nou tande m byen lèzanfan, paske nan moman an la, se sa sèlman yo ka degaje kòm enèji. Èske w konprann? Se sa sèlman, paske la, mwen di l e m ap di l over and over. M di l chak jou, e m di l toutan nan live mwen yo. Yon nèg ki nan ti basement mòpyon, paske gon laj ou rive, ou sipoze gon fanm nan kay. Paske m ap gade nan state la la, leta bay papye, gen de fanm ki gen 2 fanm nan kay. Wi, wi, wi. Gen de fanm ki gen 3 fanm. Menm fanm gen fanm nan kay. Kòman w fè w se yon jèn gason, laj ou fin depase almanak, wi. Almanak la e pa nan 31 l rive, wi. Laj ou depase laj di Kris 33 zan, paske laj sa yo se laj pou fè mirak. Ou konprann? Ou pa gon vye malerèz nan yon kay pou ap kontwole. Ou pa gon vye malerèz nan yon kay pou ap bay presyon. Ou pa gon vye malerèz nan kay ki pou ede w konplete. Lè sa w vin tounen de moun ki dezoryante. Se nòmal fò w ap bay pwoblèm sou nèt la tout jounen maten, midi e swa. Depi w pral pran tèt trantèn mezanmi, pran sa kòm egzanp, chèche yon malfektè pou nou gwòs. Wi. M pa bezwen konnen kòman w pral gwòs pou nou. Depi w pral pran tèt trantèn, 27, 28, 29, se laj pou gason ayisyen fon moun, peze kou yon moun, ba l yon timoun. Wi. Anpil nan nou gen de vye kretyen k ap manje kòb nou la. Peze kou l. Ou pa bezwen konnen. Paske ban m di nou yon bagay. Nou tout, anpil nan nou toujou di, a m poko pare pou m fè timoun. M poko pare. Ou wè lè w pare a, li p ap ekri nan almanak la non ke w pare. Non. Otomatikman ou gon ti monnen pwawo nan men w, ou wè w gon moun, ou plizoumwen ka viv avè l, fonde yon fwaye. Mwen, mwen di l e m ap di l over and over, Pè Jojo pa janm gen lòt stati depi lè l ap travay ke mesye marye. M toujou marye. Poukisa? Paske 1, mwen rekonèt ke kabrit gen papye, bèf gen papye, mouton gen papye. Si m a yon moun m ap dòmi m pataje menm kabann avè w, fò m fout yon papye sou ou. Pase la yo pa mal pou vòlè moun moun non. Ou konprann? Sa vle di w ap gade w wè w ap pran tèt 27, 28, 29, ou poko gen yon timoun, en en. Sipliye yon moun, si se nan Amerika w ye, sè m prete m yon child support, m pa gen pwoblèm, ou mèt ban m yon grenn. Paske, gon bagay ou pa vle konprann no matter what. Mwen toujou di l des petites choses qui fait grand bonheur. Ou wè lè w gen yon timoun, timoun sa kòmanse ap pale, w ap gade ou menm k ap viv nan yon ti spesimèn. Timoun sa kòmanse ap kraze de bagay, timoun sa kòmanse, paske richès ou se pa nan bank non l ye. Paske anpil nan nou se son de moun ki selfish, n al mete yon kòb labank la, menm yon lòt moun nou pa bay yon dwa de sinyati, kòmsi nou son kit moun blende, epi poup yon ti tèt fè mal, poup yon ti aksidan, bank lan kenbe kòb li. Pa gen moun ki vin fè reklamasyon. Men poutan, si w gen yon vye spesimèn, ou gen yon timoun, paske Bib la di fò nou fè de disip, pa gen nou youn ki vle fè de disip. Nou tout nou vle fè de zenmi. Bib la di fò nou tout featuring a tout moun, nou youn nou pa vle featuring. Mwen di l, Jezi te desann nan Jouden an l al featuring a Jan Batis. Se pa featuring, se pa album li l pa ta ka fè pou kò l, non. Gon moun ki te la l desann l al featuring a Jan Batis. Bon ou menm, kote moun pa w la pou featuring? Pè Jojo gen madanm l ap featuring a vye malerèz pa l la. Kote moun pa w la w ap featuring? Nou pa vle featuring. Nou tout bezwen fè album nou pou kò nou. Ebyen lè n ap fè album nou pou kò nou sa k pase? Figi nou fin di. Zo figi nou trayi nou. E nou lèd, nou redi di, chèche yon moun pou featuring lage malfektè, chèche yon vye malfektè. M konprann tout moun gen defo. Pase nou tout la son kip po moun motè chen transmisyon kochon. Lè nou devan moun nou benyen ak tankou moun. E lè w ap ak tankou moun, modèl moun ou ye a pa vil ou to ou ta. Chèche yon moun ou featuring. Pase lè w rive nan 35, ou fè 34, 35 ou pa gon moun pou featuring. Pase gen, lè w ap fè album ou anndan kay la, si w pa gon moun pou featuring, mwen m di w sa a tout senserite, album nan p ap byen pase non. Swiv pou wè se son de moun ki pa gen madanm ki bay plis pwoblèm sou nèt la. Lè w gen madanm bò isit ou pi safe. Mwen gon moun pou m featuring. Kote moun pa w? Madivin gon fanm nan kay. Ou gwo jèn gason ou pa kokobe ou pa sou chèz woulant chèche yon malfektè w met nan kay. Hein kòman w fè lè yon bann pise kenbe w a katrè di maten paske mwen menm mwen menm m pa gen pwoblèm pou bat lapwèt la non mwen menm m konnen lapwèt ou bat sa nan moman adolescent ou konprann lapwèt ou bat sa tou lè w pa vle voye kote w vle voye a w retire l ou bat yon de bwas lè de bwas de lapwèt mwanm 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 ou jete salopri ak nan senti w la men ou menm ou pa ka fè vwe jèn gason epi w ap bat lapwèt w a gen zanpoud ki mizè tèt kòk w ap pase chak jou ou pa janm gon moun nan kay. Lè w pa gon moun nan kay kisa k vin pase w chita w ap manje nan lari tout jounen e lè w manje nan lari manje lari pa gen vitamin non se manje k fèt lakay ou ki gen vitamin sa fè pè jojo pa figi pè jojo pè jojo ranpli wi pa lajan w deltoid Bèl pyès esklav wi. Men gason ayisyen wi lè yo nan swen. Hein zo figi w redi, tout moun panse se sexy w ap fè manti manje w pa jwenn. Noudo w ap manje nan vye bout basement pou kò w la. Hein? Ou konprann? Noudo w ap manje. Epi tout moun konprann se sexy w ap fè, sa fè chak 5 minit w ap yon bagay enèjetik la w ap. Poukisa? Paske w pa gen fanm. Pè Jojo lè l pral travay, madanm li fè bwat li. Papi met janbon an ladann pou ou wi. Met ti gratine a, met 2 fwomaj. Pa bliye pran ji a non baby. E konsa nèg ki gen madanm yo pale avè yo. Bon menm lè w leve w pou w kouri w pran vye kle w lè w kouri. Poup! Pral ouvè latrin. Yon jèn gason ap fè yon djòb 11 dola nan Miami. 11 dola! Mwa w vini, mwa vini w 1600 dola, w peye yon kay 700 dola, telefòn, asirans, machin. Se nòmal pou w pa ka voye yon transfè anba. Se nòmal pou y ap rele w pa vle pran telefòn. Pè Jojo pa janm konsa. Fanmi l rele l anba, l di tande non, tèl jan fè tèl mannyè. Gen de lè yo ban m yon bil ki twò gwo, m di yo tande non. Nou konn gwo bil sa yo, se an fevriye m ka pran l apre taks la, m pa ka pran l kounye a non. Je suis un homme responsable. Soyez quelqu'un responsable mon frère. Hein, mwen di w sa, yo poste foto machin madanm mwen li pa deranje m. Le pèp wè son brand new picture 2016. Poste pa w la. Pase pa w la menm, menm tès la li pa pase pou l fè Uber pase Uber se an 2005 sa kòmanse. Se machin 2005 yo pran. Machin pa w la, kawoutchou devan an pa pwopòsyonèl a kawoutchou adwat la. Kawoutchou agoch la pa pwopòsyonèl, machin nan kanpe an djanki-djank. W ap fè yon live, machin nan kanpe an zimbabinigwin. Machin ou an toujou gon lwil l ap bay anba a. Sa l ye se yon rès bonda w al pran. Ou pou kò w, se nòmal. Mwen di nou la, nou vin la. Nou vin la. Nou vin la, se sa nou pa t fè anba a pou n vin fè wi. Ou konprann? Se sa nou pa t fè anba a pou n vin fè wi. Le pourquoi? Paske la, pou at Ayiti, ou vini la, ou pa konn ce qu'on appelle la sensation d'une voiture neuve, ou mèt tounen anba. Ou pa konnen la sensation d'une femme au beau milieu de 4 heures du matin, tounen anba al Ayiti. Pa vin anmède moun la. La se sa w pa t fè, ou vin fè. Ou pa konn ce qu'on appelle la sensation des vêtements. M pa janm wè yon rad pwòp sou mesye a. Bon moun reyini yo menm se moun sal menm wi. Lòt la li menm kòman ou rele krak se nan djòl kwochi li toujou a on ti rad ble sou li sou konn vava a la pelote wi ansyen machann te gaz bò sentàn. Bon krak rachèl djòl kwochi sa li menm li toujou do touni e live fè nwa yo fè. Bon sa yo rele rad dous la li menm li pa janm gen rad, kòl plen gal, rad yo pa kwòdone ak kòl, lèl kanpe ou wè boul vant lan pete lobo, bon krak ti ason menm bon sa se pol lap drive, son kip sandal rès sandal dola, bagay l achte lan Salvation Army l genyen, e nòmal fò nap degaje enèji sa yo, pa gen tèt nou youn ki dwat. Sak resi gen madanm nan l transfòme l an bòn, li pa kwè nan pitit li, li sere timoun yo nan tou krab, nan tou bèsmèt ki pa menm gen yit la, bon sak pa gen madanm nan fin anraje. Hein ou pral fè 12 èdtan nan yon djòb 11 dola. Bon kote fanm ou, bon, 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 tout salopri la bezwen vye nèg, non ou pa ka gen fanm nan kay. Poutèt kisa ou pa ka gen fanm nan kay? Paske lestomak ou glise. Pou vye malerèz mete l avè w la ou pral nan kontwole l de A a Z. Ou pral vin ba l pwoblèm paske ou pèdi la sensation de vivre avec une femme. Ou pap kapab viv a yon fanm paske ou gen nenpòt 5, 10 ans w ap fè l konsa la, ou pou kò w. Paske mwen di lèzanfan, nou bezwen libète nou pou n fè chacha. Men twòp libète pa bon. Paske otomatikman ou gen twòp libète ou vin nwizib. W ap fè live a 2 zè di maten. Mwen menm lè m ta fou, menm lè m ta sou, menm lè m ta fimen pwèl mwen, m p ap fè yon live a 2 zè di maten. Pase 2 zè di maten m gon fanm, m pantan nan dòmi, sa k pa, se fanm mwen li ye, se la, ou konprann, m pa ka dòmi, m pa ka dòmi, m p ap ba w manti, m fè yon ti bouskile kretyen m nan, m di sè branche kòd, branche kòd ou mwen, m pa ka dòmi, bagay sa pou konprann, tenèji sa, prete m pou, ah, sè m tande, e dòmi m pa ka dòmi wi, m pral dòmi nan salon, madanm mwen p ap janm kite m al dòmi nan salon. Epi m nan pè la, m prete l 2 ne nan tenèji sa, la m fini epi dòmi pran m again. Bon ou menm. On zonbi di midi monte w, se nan twalèt la ou prale la. W al nan twalèt la, rès chanpou yo la, ou bat on laponpon epi w kouche w dòmi. M p ap ba w manti tonnè kraze m, men w gen pou plenyen. Si men w t ap gwòs tonnè kraze m, lè konsa w nan nenpòt 13, konbyen child support? 800 child support. Ou konprann? Paske lè w fin lè w vin tèlman abitye a laponyèt, ou vin pa wè fanm go bon bon bagay tou. Èske lè w wè on fanm ou wè se otre mwatye w wè? Non, ou wè se matlòt ou. Paske w gen nenpòt, si m pa twonpe m ou joure nenpòt 8 fanm sou nèt la la. Ou toujou ap joure fanm. Hein? Ou pa janm gon bon rad sou ou. Mwen m di nou sa pou nou viv Boston. Boston se chak 6 mwa pou chanje kalandriye rad ou. Lè l fè cho, lè l fè frèt. Hein? Gade, la l fè frèt, gade jan pè Jojo kanpe. Konprann? E bebe, e bebe. Hein? Ki prad fini sou li, mesye ap fè yon video a yon ti mayo wouj, mesye. Mayo a pa ret 2 lave pou l fini non. Si mayo a pran nan lapli, mayo a fini sou do l wi. Va di se dyab k ap manje mesye a wi. Ebyen nou bezwen pale de lavi moun, tcheke lavi w anvan mon frè. Hein? Moun nan pa gen rad, moun nan do touni. Kilè sa ap janm met yon bon chemiz sou li mezanmi? Hein? Chak jou pè Jojo fè live li toujou pwòp. Look at me. M vin la pou m tcheke vètman m, m vin la pou m fè sa m pa t dwe fè, sa m pa t konn fè anba. M vin la pou m met kostim. M vin la pou m manje nan restoran. Ou menm e manje 9 dola w ap mache manje nan Miami. Hein, se nòmal fò w mèg, se nòmal pou vant ou kole a do w. E pou w di se sexy. Se nan swen w pa ye mesye. Ti gason se nan swen w pa ye. Fò w ka bay pèp la verite a pou di a m pa nan swen non piske m pou kò m. Pase lè w pou kò w menm slip blan w pa ka mete. Ou pa ka met slip blan. Ou pa pral lave yo vre. Talè fouk yo nwè. But lè w gen madanm, gon seri de bagay ou ka fè. Paske gon laj ou rive, ou sipoze gon fanm ki responsab yon seri de bagay. Paske, remember, mwen menm avè w, nou son ekip esklav, nou son ekip prens, nou son ekip wa. Wa yo te toujou gen fanm k ap sèvi yo. Mwen menm mwen di w sa, w pa wè Pè Jojo? Pè Jojo plis kon wa paske li gen plizyè fanm k ap sèvi l in so many level. Like, mwen gen fanm ki pou okipe tout bagay mwen. Ou konprann? Mwen son depandan. Mwen gon vye malerèz. Bon e ou menm sa w fè? Sa w ap regle depi dat ou la? 36 an pral pran tèt ou. Ou poko janm gwòs on moun. Se nòmal fò w ap fè live a 2 zè di maten. Se nòmal fò w ap bay pwoblèm piske w pa gen fanmi. Ou dezoryante. Se nòmal fò w al fè 12 èdtan nan yon ti djòb sekirite 11 dola pou w ap ouvri pòt twalèt tout jounen. Li nòmal e li natirèl. Mwen m padone w finalman. Li nòmal fò w ap di, way m gen dosye! Madanm ou t ap kwen a tèl nèg. Bon mwen menm tonnè kraze m si m konn a ki nèg madanm mwen t ap kwen an, m ap achte yon kès koka, yon moso gato bay nèg la. Paske se ede l t ap ede m la. Paske la, kou pou yon kretyen se ede w ede l pou fanmi l. Gen de moun lè w kenbe l, lè w prete l 2 ne bwa la, tonnè kraze m, si fanmi l pa t sanwont, se yon jèb flè wi yo ta voye ba ou. Fè l rive 1000 nan boul figi l tanpri. Konprann? Nou tris poutèt moun gen view, poutèt moun gen share. Se pa nou k mèt Facebook. Mike ki te kreye Facebook la, li pa menm worry de jan de bagay sa yo. But pou nou menm n ap kriye pou view, n ap kriye pou. Oh, Pè Jojo pa ka peye asirans machin li vè kèlè, mon frè. Bon, m gen fanmi, m gen madanm pou m pa ta ka peye asirans pa bon. Bon, pou m gen ta, pou m ta gen tout fanm sa yo dèyè m, pou m ta gen pwoblèm peye asirans machin mwen, pou se te eta ou k t ap konnen. Menm lè madanm mwen ta prete yon kòb lan men yon moun, li di l pou l prete, ranje, pou l peye asirans machin li, se konsa limena pale nan nursing home. Gade jou mèt depoze 1000 dola sou account mwen, mwen, m ap ba w l kòb sòl vandredi a. Non, non, wè wi, se konsa fanm pale. Men w pa leve a fanm podyab. Ou pa leve a fanm, se pou kò w yo p ap janm ka konn atitid fanm. Konprann wi. Fanm se bagay lajan pa janm ase la menm. Nan kisa pè Jojo responsab? M gen 2 part time job, yon full time job. Ou panse m te ka pa gen kòb? Hein? Mwen di w sa se kanpe m kanpe yon kote m fè 4 èdtan. M fè 4 èdtan yo ban m 100 dola. Lè w travay 4 jou nan yon semèn, nan 15 jou, leta kenbe 100 dola yo ba w 700 dola. E nan 2 part time yo. Humm M gon semèn m antre 1200, m gon semèn m antre 500. Sa vle di m ap fè 2 fwa plis sa w ap fè a lontan. Se nòmal fò m pa poule yon ti yoyo kana konsa. Se nòmal fò asirans mwen full coverage. On lè m deplase, se chak semèn wi m New York a machin mwen. M pa gen yoyo kana, m pa gen anyen k ap bay lwil anba l. E le jou l ban m yon, li fon estène mal. Le jou machin nan estène mal, m ap rele blan vin pran l m pa vle l. Ane pase m deside m al New York on vandredi. Kou m rive nan mwatye wout, m pa gade sèvis machin nan, but m gade machin nan etèn nan menm. Lè machin nan etèn, m ap rele blan, m di blan, listen, men sa machin nan fè wi, machin nan etèn. Ou konn sa blan di m? Pè Jojo ret kote w ye a wi, tann mwen. Yo vin a tout trip, yo vin a tout rento pou mwen, yo vin a everything, yo di m, Pè Jojo siyen non. Ou konprann? Siyen Pè Jojo. Pa siyen non Pè Jojo. Yo lage yon brand new MP la nan menm. Nou pa sonje yon epòk m toujou ap fè videyo a machin, a machin tou nèf. M te gen yon brand new MP la nan menm. M fè 3 mwa avè l m ap drive. Apre blan an rele m yo di m Pè Jojo men machin ou an. Pran l back. Si Lestène remèt nou li ankò, m pa peye yon goud. Paske I got a full coverage, mon frè. Machin nan estène la, m remèt li. Depi l gripe, men friz, men fredi a rive la, gade, depi l gripe, menm yon penetwo m p ap bay machin nan. Blan vin pran, m pa bezwen l. But li pa anmède m. Bon menm ou gen machin mwen bon bon menm m pa konprann asirans machin ou an mwen m di w sa telefòn mwen an peye pi chè ke asirans machin ou an paske m peye 120 dola pou telefòn mwen an machin ou an se yon rès bounda l ye se yon rès bounda l ye ou t achte Miami nan kòb taks la se sa k fè w t al envante yon fo aksidan pou te ka chanje l pou te pran yon lòt se domaj blan gade w blan ri w konprann wi blan gade w blan ri w blan di sa a fou. Konprann wap envante fo aksidan pou ka chanje mani non pè jojo pa gen sa m gen kredi mwen di w sa lè m te vin la se 500 dola yo te banm kòm kredi de nos jours li 5000 poukisa paske mwen fè kat de kredi a dwe m m pat konn kòman pou m sèvi a kat de kredi son zanmi m ki di m jovenson tout kat de kredi yo ba w sèvi a mwatye kite lòt mwatye a vid and then lè sa l ap increase pou kò l. Sa m fè? M koute l. Bon, men kounye a l gentan a 5000. Kounye a pou ta dènye moun ki pou ta konnen ke madanm mwen gen pwoblèm asirans. Monchè, chèche yon lòt mouvman, tande. Oh, madanm. Oh, w ap viv nan basement a madanm ou. Bon, chak jou m ap fè live nan douch lakay mwen. Ou wè douch sa se anplè basement? Epi bon, m ap viv nan basement epi m ap fè live nan douch lakay mwen. Li pa koupe. Ou plis sanble moun k ap viv nan basement paske m ap gade la w ap fè yon live, dènyeman la se pa de coupure. Monchè al benyen tande bwose dan w, foubi kò w, fwote kò w, al fè cheve w. Ou fè prèv ke ou pa gen anyen w ap regle. Ou fè prèv ke ou gen pwoblèm. Nou pa janm gen bon rad pwòp sou nou. Kounye a nou chita la fè live nan fè nwa. Bann sirelya. Sèvi a moun k ap Hein? Ap bagay n ap sèvi a moun. Hein? N ap gade moun ki pwòp k ap bagay. Hein? Moun ki pwòp k ap chill. Hein? Devan lapèl m ye la. M pral dèyè pati a. Ou konprann? Moun ki pwòp k ap chill, hein, ni lapèl. Piblisite gratis wi. Valérie pa sa la grande caisse ma sœur. Ou konprann? Moun pwòp k ap fonksyone. Non, jamais tout seul. Sa e nan lapèl mwen ye la. M pral montre nou jan m dezòd. Look. Hey, how you doing? Nice to see you today. Look how beautiful you are. Ou live la, wi? Say good morning. Hi. Kote Valérie? She just left. Oh, kote pate m yo? There. Oh, men pran yo pou mwen non. M byen konn pate sa si e fè n ap fè yo oubyen konstwi n ap konstwi yo. Ou janm wè Valérie fè pate sa yo byen pou moun sa? Ban m wè. Oh oh, mesye wo. Non, Valérie poko pa peye pou pwomosyon non. Konbyen pate sa yo? I think one second. Gade mwen wi, depi l pa gen rabè m ap kite l wi. Oh, les pâtés sont lourds. Ouh. You always got some French in your mouth. Yeah. Yo te leve m nan franse a, ek rete m p ap rete. Wi, m nan lapèl la la. He really lies. Yeah. Hi, Latoya, can I help you? Non, jamais tout seul. Sorry? Alright. Which one? Konprann? You want Konsa l ye, hein? Konsa l ye. What? Alright, what's your name? Jésus mon sauveur me garde, oui. Nan lapèl mwen la, mezanmi, men. Konprann? Tonight, come to La Perle, have fun. Really? Hi, La Perle, can I help you? Ap gen fun la tonight? Of course. How much it is? Hello? Kote zanmi m nan? M te gon lòt zanmi la, wi. Li te konn met plis afeksyon nan pati yo. What happened? Men sa k live Ou vle chérie, youn oubyen de? Nou pa strese. Hein? Moun ki gen fanmi k ap fonksyone. Non. 12.25. M ap pran bwè. Konbyen l ye? 12.25. Konbyen 12 la ye? 12 la e pa li k 12 la an anglè? Non, m p ap bwè anyen cheri, m ap bwè dlo. Ou mèt swipe pou mwen. Sa se yon kado oubyen mwen k ap peye? Ah, sa pa koute chè si m pa peye. E vre, ou retire tip la ladan l, pran tip ou wi. How much tip? M pa konnen, fè l rive 15 dola, si sa pa deranje w. Ok. Ayisyen pa renmen bay tip nan bagay non, tande. Men toujou ban mwen, that's why Non, non, you deserve it, you deserve it. Thank you. Non, jamais tout seul. Valerie knows you coming. Mwen menm, m ap goumen a Valérie la depi m wè l, paske Valérie. Li te di m sa, li di, Non, ou konnen menm a Valérie. Jay is coming. Like, Oh, li gentan wè m ap vini l kouri. Paske li konnen, oh, m fè kwa wi, paske. Bon di make it 15. Yeah, m fè kwa. Like, ou mèt fè l 15, li p ap deranje. 3 dola tip, li p ap deranje. Ti cheri. Byen ke avèk Sa fè m te fè, sa fè te fè m plezi, wi, tande. Dakò, mi amor. Just tell your mom I say thank you. Okay, I will tell my sister. I say No worries. My sister miss you. Really? Yeah. Oh, ou live wi, talè le pèp tande. Nan ki zèb mwen se ba? Non, jamais tout seul. Ou wè sa k live? Naturel. Naturel. Lèzanfan ban m ale. Konprann? Ou sa konprann? Jezi, woy! Vye do a. Woy! Gade ale bay lè moun kòmanse antre nan laj. Woy, woy, m ap fèmen live la. Woy!